Sa nan Espay. Lespay. La kote l pa bon pou jwe foutbòl, an Espay. Sa k pase? Moun, nèg ki Philly yo, anba live la. E samdi e pa sabado? Ti mesye Chili Sendomeng mwen yo. Wi e sa l ye menn. Sa w genyen? Se sabado. Epi Real Madrid antre parantèz FC plen. Kèt mesye. Kòman FC plen an? Nou pale de chanpyon an tit la. Wi. Kòman FC plen an? Real Madrid antre parantèz FC plen, li te an deplasman. Li fè 1 a 1 avèk Osasuna. Kisa k ap pase la an Espay lè ke nou fin wè Real chanpyon epi men demen Real ap pèdi tèt chanpyona a? Bon, pa gen anyen k di w Real ap pèdi tèt chanpyona a. Sa se premye bagay. Demen Real pèdi tèt chanpyona a. Pa gen anyen k di w Real ap pèdi tèt chanpyona a demen. Real ap pèdi tèt chanpyona a demen, Real ap elimine nan Lig dè Chanpyon mèkredi. Mezanmi, semèn nwa wi. Semèn nwa. Real ap pèdi tèt chanpyona a demen a 5 è. Real ap elimine nan Lig dè Chanpyon an mèkredi a 5 è. Sa di donk, wè pa yon antèman pou 5 è, de kote. Ann ale. Bon, kisa k genyen nan match sa? Mwen menm, m pa genyen match Real Madrid. Byen ke m gad tout dezyèm mitan an yè nèt, m pa wè eskandal non nan dezyèm mitan. Se nan plis premye mitan. Nan match sa. M tande w di eskandal. Nan match sa. Bon m tande w. Genyen, pa genyen, gen 4 moun ki fè aktyalite nan match la. Arbit lan, Bellingham, Vinicius, Mbappé. Premye bagay, match lan lanse fasil pou Real. Ou wè, se yon match Osasuna pral pran 2 3 gòl alèz. 2 3 gòl alèz ke Osasuna pral pran. Wi, kòmansman match la, m te nan City a men m te wè kòmansman. Ya, li pral pran 2 3 gòl alèz. Dabò, a la dezyèm minit de jeu, gon trè bon travay de Kylian Mbappé ki fè yon sant pou Vinicius. E misye fè yon vye kout tèt, misye mete kout tèt lan deyò. Se te okazyon 1 a 0 klè pou Real Madrid. Dizyèm minit de jeu, gen yon frap kwaze pye goch de Mbappé. Gòlkipè a fè arè a, se te yon lòt okazyon pou Real Madrid. Real Madrid vin louvri skò sou yon gòl de Mbappé a la suite d'un très bon centre de Federico Valverde. Lè sa n ap jwe 15èm minit de jeu, Real Madrid mennen 1 a 0. Sèl fwa ke ekip Osasuna a te trè danjrez e li te manke fè gòl kont Real Madrid, se yon frap rasòl ki fèt 28èm minit de jeu, Courtois fè arè a. Alon gadyen papa. Epi, 32èm minit de jeu, Real Madrid jwenn 2 0 an avèk Vinicius ki rate 2 0 an, se yon pas de Kylian Mbappé. Donk, avan tout evènman sa yo pase, gòl egalizasyon, katon wouj Bellingham, soti lè match lan lage rive jiska la 32èm minit de jeu, Real Madrid dwe mennen 2 0 alèz. Se okazyon klè nèt. Epi pral genyen katon wouj Bellingham nan. Nan yon pale avèk arbit, e fuck you ou fuck off, se, se, se. Non, non, tou lè de pa bon non. Ya, fuck you ou fuck off. Fuck off se va te faire, va te faire foutre. E pou fuck off, fuck you, kolangèt manman w. E konsa w tradui l ou menm? Wi. Non, Bellingham se pa ayisyen li ye. Non, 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 ou mande m tradui, m tradui pou ou. Non, mo di a, se pa, ok, fuck you, se sa li ye. Apa m di w, gèt manman w. E fuck off la? Fuck off la. Fuck off la, va te faire. Ah, monchè, ou menm, ou menm, ou ta fè yon move. M tradui tou lè de pou ou. Ou ta fè yon move tradiktè, men. M tradui tou de pou ou. Ou ta manje kòm sa male. Dan lè de ka, misye mele. Non, dan lè de ka. Gen ki pi grav, paske pa bliye ke Bellingham abitye t ap veye l. Nan match Atletico Madrid la, li di jij de ligne nan fuck you. Bagay sa, pandan tout semèn nan y ap plenyen de li an Espay, yo pa sanksyone misye. E misye vin di jou abit la menm, e imaj la pou gade, jodi a m gade l pase. Aksyon an fèt lòt, jis lòt bò, misye te nan aksyon anndan kare a, abit la deyò kare a. Abit la prale bak pou l fè, pou 50 50 la. Wi, misye li menm la. Misye kouri vin jwenn abit la pou l ka vin pale avè l. Y ap pale a distans, epi lè l vire a, li al di mo a. Li pati nan fas li. Kòm abit la t ap veye l, ou wè, lè misye di mo a, abit la kanpe vèt la, l al ba misye katon wouj la. Wi. Mentnan, premye mitan an. Premye mitan an, se plis premye mitan an ki skandale. E pou premye penaliti moun yo ap di an, balon k frape nan men defansè la sou drib Vinicius lan, li pa penaliti. Mwen menm, nou konn pi gwo avantaj mwen genyen? Mwen gon avantaj tan sou moun. Real Madrid Barcelone, on centre anndan surface de réparation an de Gavi, Alaba ap tonbe, balon an frape nan men Alaba. Yo pa bay penaliti. Nou konn sa k fè sa? Paske lè jwè la ap tonbe, men d'appui a, Fò l met men d'appui atè pou l pa tonbe. Men d'appui a, fò l met men d'appui atè. Pa gen penaliti. Premye aksyon pa gen penaliti. Paske se menm foutbòl lan, se menm lwa yo, se menm règleman yo. Èske Real jwenn yon penal nan match la? Vinicius jwenn yon bon penaliti. E pa lè mwen Vinicius lage kò l atè lè l fè drib translasyon an? Non, misye fè yon drib nan eksantre e nan sifas la. Paske m pa wè tout premye. Sur la droite. Ou konnen m te nan City a tou. Se yon penaliti pou Real Madrid. Men premye penaliti fanatik Real Madrid yo ap mande l pa penaliti paske se men d'appui jwè la. Jan men d'appui Alaba nan match Real Madrid Barcelone centre de Gavi pa t gen penaliti. E n ap wè abit lan moutre menm Vinicius avèk jwè Real Madrid k ap pwoteste pou penaliti. Abit la wè aksyon an. Abit la di pa gen penaliti e l eksplike sa. Men Real Madrid te jwenn yon bon penaliti. Kounye la. Eksplike bon penaliti Real la paske mwen m pa wè li. Bon penaliti an, se yon drib ke Vinicius fè. Nan premye mitan an? Nan premye mitan an. Jwè lan foche Vinicius. Abit la menm nan VAR misye pa ale. Menm se sa ki deranje m. Lè ou se yon abit santral gen VAR, e yo fè fot sou jwè lan, plizyè jwè ap diskite ansanm avèk ou, ou ta sipoze ka di VAR lan, ey, gen yon aksyon mwen pa wè, e jwè yo ap plenyen, fè m wè l. M panse ke la, e se la l ban m pwoblèm nan, te sipoze gen al nan VAR sou aksyon sa. Kounyela, gen plizyè lòt fot ki fèt, pa egzanp, fot sou Mbappé nan premye mitan an, fot sou Vinicius nan premye mitan an. Poukisa m pale de arbit lan kòm yon gwo responsab? Sezon sa a, nan foutbòl espanyòl la, gen yon seri de ekip ke jeneralman m konn wè k jwe bon foutbòl, yo pa vle jwe. Yo pa vle jwe kont Real, yo pa vle jwe kont Barcelone. E lè lè modèl ekip sa yo pa vle jwe kont Real Madrid, yo pa vle jwe kont Barcelone, y ap bat pou yo mennen match lan nan ritm pa yo. Kòman yo pral mennen match lan nan ritm pa yo? Fè fot, ekip sa fè 2 fwa plis fot ke Real Madrid. Y ap fè fot, y ap kase ritm match lan. E lè abit lan li menm, li pa deside sanksyone avèk yon karton jwè ki de tanzantan ap pouri match la. Paske lè yon jwè fè yon fot, ou kapab toujou ba l yon mizangad. Men kounye la, si l fè yon dezyèm fot, depandamman de fot la, ou kapab toujou ba l yon mizangad. Men si l 1, 2, 3, dwe gen yon avètisman, dwe gen yon karton. Paske jwè lan li menm li kimile fot yo pou l ap kase ritm match la. E ekip sa yo, dezòmè, yo pa vle jwe kont Real, yo pa vle jwe kont Barcelone. Se sa yo fè. E se arbit lan ki pou pran responsabilite pa l pou l kapab bay jwè yo katon. Paske ekip sa yo se konsa yo vin jwe. Lè nou vin sou sa, w a bay imaj sa a. Mentnan, sou gòl ekip. Sou penalite a. Sou penaliti Real Madrid pran an. Mwen menm, gen yon bagay ki klè. Depi genyen yon kontak iregilye anndan sifas de reparasyon an, se penaliti. Depi gen kontak iregilye anndan sifas de reparasyon. Poukisa mwen di kontak iregilye? Poukisa mwen di kontak regilye? Kontak regilye an se lè w jwe balon an e ou jwe jwè la aprè. E menm nan moman sa, konn gen moman ou jwe balon, ou jwe jwè la, depandamman de fraka ou jwe jwè la aprè, yo bay penaliti. Pa egzanp, gon match Real Madrid, lè Mbappé fè penaliti an, lè misye frape, lè Mbappé fè triple a, m kwè kont Valladolid, misye jwe balon an, men semèl lan pran pye Bellingham, men li te jwe balon anvan. Yo bay penaliti. Al gade, al rewè aksyon an, match Mbappé fè 3 gòl la, li fè penaliti, dènye penaliti li fè a. Jwè a jwe balon an anvan, men l frape Bellingham aprè, yo bay penaliti. Se sa k fè m di, gen de kontak ke jwè la konn jwe balon an avan, men le fè ke l fè l avèk fraka, yo bay penaliti. Mentnan sou aksyon sa, se yon sant ki fèt sou kote goch lan, atakan, se sa yo rele yon atakan ki pa gen ras, misye te sipoze fè gòl lan byen avan penaliti a. Nèg ki fè sa, wi, sant la se ouvè pye w. Klè, se ouvè pye w, e voye bay gòl la. Rebon an favorab ak jwè a. Boudimir. Boudimir, Ante Boudimir. Men kiyès ki vin fè, k ap vin fè ekran kote ke li mal metrize sitiyasyon an, se Camavinga ki vin fè ekran. Ki di fè ekran, ap otomatikman fè jwè lan chanje fason ke l ap choute. E ou menm, sa w t ap montre talè a, e kounye a pou w montre l wi. Fè jwè lan chanje fason ke l ap choute, paske gon ekran ki vin fèt. Kounye la, misye li menm mal metrize entèvansyon l lan, li pile jwè la. E se penaliti. Abit la ale nan VAR, penaliti pou ekip Osasuna a, se 1 a 1. Apre sa, Real Madrid jwenn plizyè lòt okazyon. Okazyon avèk Modric, gen yon aksyon de Vinicius. Gen yon kote Mbappé 72èm minit de jeu, misye pran twòp tan avan misye choute, jwè lan vin fè yon entèvansyon. Nan fen match Mbappé jwenn 2 a 1 an li pa fè l. Donk se poutèt sa, nan rezime match lan. Li fè l wi, gadyen an retire l. Non, misye pa, misye mal choute. Mbappé jeneralman. Li eksantre papa. Non, misye dwe fè frap lan kwaze ra sòl, li pa dwe fè yon frap a mi wotè. Paske pa bliye gòlkipè a long, misye wo. Misye se yon bon gòlkipè. Misye se yon gòlkipè ki trè bon sou liy li. Menm lè e pa sou liy nan li te ye non. Kounye a, lè w eksantre, ou pa gen pou fè yon frap kwaze a mi wotè. Mbappé se youn nan jwè ki plis adwa nan fason l choute. Mbappé te sipoze fè yon frap kwaze, ra sòl. Pa gen okenn fason ke gòlkipè a ap gentan kouche atè a. M panse Mbappé te trè mal jwe kou an sou sa. 4 pèsonalite sa yo se Mbappé ki jwenn 2 a 1 an a 2 repriz, 72èm minit de jeu, 90èm minit de jeu. Vinicius li menm an premyè peryòd ki te jwenn bal 2 0 an, ki te jwenn bal 2 0 aprè 1 a 0 an, ki jwenn bal 1 a 0 an avan Real Madrid vin louvri skò. Bellingham ki fè ki pran yon katon wouj stipid ki fè Real Madrid oblije chanje match li vin jwe a 10 kontre 11. Epi abit santral lan e pou mwen ki te vrèman pa t a la hauteur de sitiyasyon sa. Ok, mwen m pa wè premye mitan an plen paske pa bliye City t ap jwe avèk Newcastle. E m p ap kite City Newcastle m al gade Real Madrid Osasuna. E paske m p ap ban nou manti pou plizyè rezon. An tèm de afich, match, lòt match la pi bon. Men kòm etan done match City a fini depi nan premye mitan, m te fè ti zape sou li. Mwen wè gòl Mbappé a, m wè gòl Vini, m wè 2 gòl Vinicius rate yo. Kout tèt la epi balon atè l fè tchak la, gadyen an kenbe l la. M wè 2 aksyon sa yo nan premye mitan. M wè katon wouj la tou. Paske katon wouj la, City a te gentan a la mitan. Pa bliye gon 15 minit de dekalaj ant 2 match yo. Lè katon wouj la, City te a la mitan, m wè l, se nan 35èm minit, katon an bay.